kokobe yo. E sispann pran pèp la kokobe yo, alelouya, glwa a Dye. Se pa konsa Labib mande pou on nèg trete madanm ni. Amen, wi. Alelouya. Se pa konsa Labib mande. M pral ba w pale Evanjel Simi. Amen, wi. Nou wè Evanjel Simi, alelouya, e sèvant la rive on moman, e kote li di, alelouya, glwa a Dye, l al nan terapi. Ou tande, se pa yo k di non, ou tande vwa sè Jòj k ap pale. Li pral nan terapi, pafwa, mari a ap di, alelouya, m pa gen tan pou bagay sa yo, pou l benyen madanm ni. Li pa gen tan pou l mete yon kilòt sou madanm ni, alelouya, glwa a Dye. L ale san kilòt, e menm doktè sa ap pale avèk sister sè Rose, l ap di, a, si w ta fè sèks a mari w, ou ta fè bon lanmou avèk mari w, e sa e youn nan pi bon terapi, ou t ap anfòm. Lè li di mari a sa, alelouya, li, jan l pale, li di fò l ta peye l. Pou l ta kouche avè l. Èske Labib di sa? Tout ti anvlòp y ap bay yo, Evanjel Simi, alelouya, glwa a Dye, fò yo ta ba li l, alelouya, glwa a Dye. Evanjel Simi, anvan m fè plas ansanm avè w, alelouya, glwa a Dye. Kesyon sou maryaj, Evanjel Simi. Nan 1 Korentyen chapitre 7, Evanjel Simi, alelouya, glwa a Dye. N ap kòmanse l, alelouya, nan vèsè premye. Amen. Bon, kounye a, ann wè kesyon nou mande m nan lèt nou an. Wi, yon nonm fè byen si l pa marye. Men, sitèlman gen dezòd lachè deyò a, se pou chak gason gen madanm pa yo. E konsa tou, se pou chak fanm gen mari pa yo. A e pawòl Bondye k ap pale la. E se pou gason an fè tout devwa yon mari dwe fè anvè madanm li. E konsa madanm nan dwe fè anvè mari li. Madanm nan pa ka fè sa l vle ak kò li. Se pou, alelouya, se pou mari a kò madanm nan ye. E konsa tou, yon mari pa ka fè sa l vle ak kò li. Se pou madanm nan kò mari a ye. Piga youn repouse lòt. Nou repete l ankò. Piga youn repouse lòt. Esepte si nou te antann nou sou sa pou yon moman pou nou ka lapriyè. Men apre sa, tounen, alelouya, men apre sa, tounen. Tounen, tounen nou ansanm pou n viv tankou mari ak madanm. Sa vle di pou n tounen tankou mari ak madanm, sa vle di adore. Ou fin lapriyè, ou adore avèk madanm ou. E sa, glwa a Dye. E si nou pa fè l konsa, nou riske pa kontwole kò nou ankò. Lè sa a, n a ka tonbe pi fasil nan pèlen Satan. Pawòl Bondye. Wi, Evanjel Simi. Kò w se pou mari w. Kò mari w se pou ou. Kèlkeswa, si w t ap lapriyè, ou, oke, nou gen yon sèvis n ap fè, nou menm jan tou, nou lan radyo a, nou fin fè tout sa nou fin fè. Si mari m bezwen m, se nòmal pou mari m jwenn mwen. Menm lè m pral kòmanse, si mari m bezwen m, se pou mari m jwenn mwen. M pa ka ap sere kò m pou m pa vle, lè mari m bezwen m, li pa ka jwenn mwen. Se ou menm tou, men, gason an, ou pa ka ap sere kò. Ki bagay sa? Ou pote tèt, ou pote non, ou di w se yon sèvitè. Pou madanm ou bezwen w pou fè terapi ansanm avè l, pou li bezwen w pou di pou peye l, pou l peye w pou fè sa pou fè a ansanm avè l. Men mezanmi, kote w jwenn li? E evanjelis Simi, alelouya, glwa a Dye, alelouya, ou wè, e sèvant lan li menm, l ap pale avèk yon chagren. Li repete yon pawòl la, men li fèt. Li mouri vre. Li di, ah, ah, pou m vin mouri, alelouya. Ou konn sa, ou konn sa, men pwoblèm mwen nan, m pa pral di nan mond evanjelik la, non. M ap di nan sektè ayisyen an. M ap pale de ayisyen. De peyi pa nou. Si Sister Rose te divòse avèk mari l, yo t ap di li pa kalifye. Li pa kalifye. Li pa ka chante ankò. Li son pechadò. Li son pechadò. Li pa ka parèt vizaj li ankò. Paske men manmzèl, alelouya, glwa a Dye, e li divòse. Men byeneme dan le Senyè, glwa a Dye. Alelouya. Èske tout sa nou tande yo la avèk zòrèy nou? Alelouya, glwa a Dye. Nou konnen gen anpil moun, se mesye jij, se madanm jij. Alelouya, glwa a Dye. Èske nou wè tout sa e sister li menm, li t ap pase nan fwaye a la, jiskaske li fè yon premye strok, li rantre nan dezyèm, kounye a, men l pral anba tè. Men l ap glase nan mòg la la, pa gon moun ki, alelouya, ou mèt si, alelouya, pa gon moun ki kapab di, alelouya, bon sè Woch pou jan m te renmen w, fè yon ti deplase ban m ede w glase. Li mouri pou kont li. Pou kont li. Sa vle di, byeneme dan le Senyè, gon dezòd, gon levanjil k ap preche, alelouya. Ou tande sa sistè a di, l ap, l ap, l ap, alelouya, l ap, l ap prepare chante pou fwaye, pandansetan li menm anndan kay li tèt anba. Tèt anba. Lè l ap chante, li gon dlo k ap koule nan kè l. Bagay yo pa bon pou li, byeneme dan le Senyè. Èske fwaye a, li sipoze fèt konsa? Èske fwaye a, li sipoze, alelouya, glwa a Dye, alelouya, nan liy ke l prale a? E gen anpil moun, alelouya, glwa a Dye, ki gentan mouri deja. Hey, gen mouri deja. Genyen ki mouri deja, byeneme dan le Senyè, paske pastè yo di yo pa gen dwa divòse. Hey! Alelouya. Men kounye a la, byeneme dan le Senyè, la Bib di, alelouya, jiskaske lanmò nou separe. E kòman lanmò nou separe, alelouya? An nou pran, alelouya, le ka sè Jòj. Alelouya, ou ta gon fi nan men w konsa ki malad, ou kite l, ou al pran yon lòt fi, byeneme dan le Senyè. Alelouya, la ou vyole lalwa. Lalwa, amen. Sa w fè a, li pa bon, alelouya, glwa a Dye, paske ou pa kenbe madanm ou nan anyen, li pa fè anyen sou ou, byeneme dan le Senyè. Sa vle di, byeneme, alelouya, glwa a Dye, gen anpil medam yo k ap soufri. Mwen konnen, alelouya, gon dam, alelouya, yon bèl dam, yon bèl grimèl, alelouya, glwa a Dye. E tout tan mari l ap bat li, yon pastè. E tout tan mari l ap bat li, lè l rive legliz la, bò machwè l, ou konnen se yon grimèl, bò machwè l tou ble, tou wouj. Lè yo mande madan pastè gen, li di non, tonbe m te tonbe. Bon, pèp la dakò avèk sa. L ap sere pou mari a, alelouya. Ou konnen, alelouya, li fè yon stwok, li mouri. Fi a mouri sou kabann nan, si tèlman fi a pa gen enpòtans pou misye, misye pa menm konn si fi a mouri. Mezanmi, alelouya, glwa a Dye. N ap di w si w poko prè, alelouya, pa fè maryaj pa emosyon. Maryaj se yon bagay ki sakre. Alelouya, glwa a Dye. Lè de moun ap viv, pa gon kesyon, alelouya, afè pa. Mwen menm avèk madanm mwen la, li gen don pa l. Yes. Mwen gen don pa m. Amen. Sa pa vle di fò m rayi Evanjelis Jimmy. Pou don pa m. Sa pa vle di Evanjelis Jimmy fò l rayi pou don pa m. Pastè pou don pa l. De don sa yo nou pran yo nou kole yo ansanm. Epi fè dife. E pou l fè dife pou nou avanse. Hey. Madanm mwen, alelouya, li chante. Mwen menm mwen chante. Amen, wi. Madanm mwen se yon konpozitè, alelouya, li konpoze chan. Mwen menm m konpoze chan. Amen, E pi fò albòm yo, se li menm ki ekri pi fò mizik yo. Alò, m pral gen jalou pou sa, pou kisa la? Okontrè, m santi m kontan. Lè madanm mwen ban m yon tèks, epi m ranje kò m, ou konprann, pou m chante tèks la avèk fyète. E se e ou gen vwa pou sa. Amen. Madanm mwen di, cheri, men yon chante la mwen ekri la, sa, e ou gen vwa pou sa. Amen, wi. Pa ka gen jalouzi, paske, alelouya, les deux deviendront une seule chair. Amen, wi. Madanm ou pa ka bezwen kouche avè w pou w ap mande pou w peye l. Sa pa biblik. Li pa biblik. Lapè Bondye avè w. Sa vle di, byeneme nan le Senyè, alelouya, m ap di w sa jodi a, alelouya, li fè lèd, li sal. Alelouya, glwa a Dye, alelouya. E pou jan sister a pral anba tè. Nou pral rantre nan dezyèm pwen an. Evanjelis Jimmy, alelouya, rete nan pwen sa, e n ap tande w, Evanjelis Jimmy. Amen, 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 amen. Si mari m, mwen menm mwen konnen, mari m li menm li gen plis, li gen plizyè don. Lè w wè l kenbe yon mikwo l ap preche se gwo koze. Lè w wè l ap adore se gwo koze. Epi m chita pou m ap gade mari m, m ap di Bondye mèsi pou don an. Mwen menm mwen gen don pa m. Se toutan m ap di sa, don pa m, wi m konpoze mizik. Nan de twa segond la, m gade pou jounen m kapab konpoze nenpòt 10 mizik. Si m si m di m ap m ap konsantre m pou Bondye, Sentespri Bondye ban mwen, m ap konpoze. Mari m konpoze tou. Men mwen menm, m gen dwa konpoze, m gen li li konn konpoze men mwen li toujou di sa, ou gen don sa. Don pa w la plis pase m, pase ou menm pou jounen w ka ban m nenpòt 10, mwen menm m pa ka ba w 10. Men li menm, li chante, Mwen m konn konpoze mizik la. Se li k pou chante l paske vwa pa l, li gen vwa pou sa. Bondye fè l pou sa. Mwen menm mwen chante. Men m pa ka parèt devan vwa l. M pa ka parèt vre. Men se mari m li ye. Tout sa k ap fèt, nou fè li ansanm. Nou fè l ansanm. Bon, an nou pran egzanp Evanjelis Mimi, alelouya. Men nou gen 4 bank account nou Evanjelis Mimi. Alelouya. Pa Evanjelis Mimi an pèdi. Pa m, bon. Bon, se pa m nan li oblije itilize. Alelouya. Li pa janm ale nan bank la pou l al dèyè kat pa l, men se pa m nan li toujou itilize. Alò, èske m oblije gen pwoblèm pou sa? Non. Èske m oblije bay madanm mwen pwoblèm pou sa? M pa ka ba l pwoblèm pou sa paske tout kote l ye m la. Nou la. Li agoch, mwen agoch. Li adwat, mwen adwat. Ou p ap wè non. Ou p ap wè youn pou pa wè lòt. Epi ou konn sa k pwoblèm mwen, Evanjelis Mimi? Pandan mesye yo ap pale sou pwoblèm sa, Evanjelis Mimi, sou divòs, alelouya, lè yo wè mwen menm ansanm avèk madanm mwen, yo gen pwoblèm. Yo gen pwoblèm. Kalkile w byen, on pastè nèke rete, li wè m avèk madanm mwen, li di sa fè misye pa mouri. Ou konprann? Olye pou l ta lapriyè, pou l ta di, alelouya, a ban m priye pou koup sa yo, pou yo rive, alelouya, li mande pou m ta mouri. Men m rebuke li lakay li o non de Jezi. Paske m gen travay Bondye m ap fè, alelouya, e sa m ap fè e pa bagay magouy k ap fèt. Evanjelis Mimi, nou wè sè Rose t ap soufri anndan mezon an. E alelouya, lidè yo, alelouya, alelouya, dakò pou l soufri anndan mezon an. Lidè yo dakò, alelouya, pa gen youn ki ba l yon konsèy, ta rele, alelouya, pastè Jòj, m ap di e pastè l ye, e pastè Jòj. E nan, alelouya, nan tep sa a ki te pase depi 2017, e pastè Jòj pa janm monte pou l ta di non. Men kiyès ki pastè Jòj? Men ki moun mwen ye? Sa madanm mwen di a, se pa vre.